Bonswa mesye, bonswa medam. Se yon gran, gran plezi pou mwen, pou m avèk nou la ankò sou chanèl Fodepèk la. Fodepèk se Fondation d'orientation au développement personnel et collectif. Nou tande byen? Orientation au développement personnel et collectif. Sa vle di yon pakèt bagay. Nou te kòmanse avèk yon seminè ki te baze sou la connaissance de soi, la connaissance de sa société, la connaissance de l'existence. Se pa sèlman de egzistans nou, sinon legzistans. Epi tou, nou gen istwa pou nou rakonte w sou fòmasyon sosyete yo, sou anpil bagay ki pase anndan sosyete yo, avan yo pran fòm ke nou wè yo ye la kounye a la. Epi nou pral fè tou distenksyon ant kilti avèk kilti. Ki rezon ki fè kilti yo jan yo ye la? Nou ta renmen w genyen bòn pati de konesans sou aktivite sosyal, politik, ekonomik, relijye ke w ap antreprann anndan sosyete yo antanke yon aktè, antanke yon endividi aktif. E si w ta yon endividi pasif tou anndan yon sosyete, anndan seminè sa a, w ap jwenn bagay ki pou fè ke ou wè lavi a yon lòt fason, pou w gen yon lòt pwendvi de egzistans ou, e ou kapab devni yon ajan doryantasyon pou timoun ou yo, pou timoun k ap vini dèyè, menm lè se pa pitit ou yo ye. Nan premye pati seminè a, nou te pale w de lòm avèk 4 eleman ki konpoze egzistans li ki fè l rele lòm. San 4 eleman sa yo, li pa t ap lòm. Ou imajine w ou pa gen sichik, ou pa gen entèlèk, ou pa gen espri. Mentnan y ap rele w kadav. Paske w gen yon kò materyèl ke tout moun ap gade, ki pa gen yon sichik k ap fonksyone ladan l, ki pa gen yon entèlèk, ki pa gen yon espri, mentnan yo rele w kadav. Sipozon ou ta sèlman gen kò materyèl ou avèk sichik ou k ap fonksyone, entèlèk ou pa fonksyone, l bloke, espri w bloke, ebyen ou s on mòso moun. Ou s on mòso moun, on moun ki p ap ka itil anyen, ke viv yon vi materyèl e emosyonèl. W ap la sèlman pou manje, bwè, fete, rir, abiye. Ou ka travay tou pou fè yon kay, paske ou nan domèn teknik, ou ka avanse nan domèn teknik, ou ka travay, ou fè yon kay, men sa ki rele larezon an, ou p ap genyen l lakay ou pou ta sanble ak moun. Se youn nan rezon ki fè yo toujou di moun yo, ou se yon animal. Poukisa? Paske ou pa itilize entèlèk ou. Entèlèk ou gen dwa wouye, li gen dwa devye, li gen dwa plen zèb, li gen dwa plen fatra. Piske ou pa itilize larezon, ebyen, ou se yon mòso moun. Il en est de même pou yon èt imen ki gen yon kò materyèl, ki gen yon sichik, m te kapab di sichikman, emosyonèlman li byen fonksyone, entèlektyèlman li byen fonksyone, men l gen dwa inyore si l se yon etensèl despri, si l se yon fluid espirityèl, si l se yon anbriyon espirityèl. Moun sa a se yon moun ki gen dwa pèdi egzistans li. M pa rele l yon mòso moun paske li itilize yon bagay ki krisyal, ki se entèlèk li. Entèlektyèl yo, yo se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, sitou nan mouvman sosyete a, paske yo sove lemond nan anpil bagay. Menm jan yo konstwi dè eleman ki kapab detwi lemond nan yon kout zye, konsa tou, se yo menm ki kontribiye nan avansman lavi nou, nan lavi modèn nou, ki fè yon seri de bagay pa rive nou dan linyorans. Yo eklèsi nou, yo ba nou mwayen pou nou viv byen, Yo ba nou mwayen pou nou viv byen. Yo sakrifye tèt yo, yo devlope entèlèk yo jis pou yo kapab ba nou mwayen pou nou byen viv nan yon sosyete. Men, si n ap swiv le grand maître Jésus, li di kisa sa ap sèvi yon nonm, sipozon w ta pèdi amou nan chèche bagay sa yo, èske w la, san ke ou pa kiltive lespri ou, ou pa kiltive yon konsyans espirityèl, c'est dangereux. La a, am Bondye ba ou a, am lanati ba ou an, ou pèdi l an fonksyon de lavi materyèl, lavi emosyonèl e entèlektyèl ki se domèn de legzistans imèn, ki sèlman rezoud dè pwoblèm sou latè, nan sosyete yo. Men, quand il s'agit de dimansyon espirityèl ou, ebyen ou pa kiltive anyen avèk sa. Se youn nan rezon ki fè nou pa wè m panse selon la relijyon kretyèn k ap divize lòm an twa pati. Konsyamman, lòm genyen kat eleman sa yo, e se kat eleman sa yo ki founi l avèk dezi, ki founi l avèk bezwen. Se yo menm tou ki ba l pwoblèm. Chak lòm ap viv pou l rezoud pwoblèm ni nan kat dimansyon sa yo. Si w pa gen pwoblèm materyèl, ou gen pwoblèm sichik. Si w pa gen pwoblèm sichik, ou gen pwoblèm entèlektyèl. Si w pa gen pwoblèm entèlektyèl, ou gen pwoblèm espirityèl. Apre sa, m pa wè amou se yon lòt pwoblèm ankò. Piske nou menm pa bò isit, m ap tou di nou sa, nou defini am nan ti liv sa a ki rele Un sauvetage pour Haïti, hein, si n ap gade l la a, se Un sauvetage pour Haïti. Nou di nan liv sa a, amou se konbinezon tan ak enèji. Le temps et l'énergie. Yo ba w enèji pou yon tan pou ka fonksyone sou kat dimansyon sa yo ke n ap gade la. Alò, si w pran tan w avèk enèji w, ou envesti l sèlman nan devlope des activités matérielles, des activités émotionnelles, des activités intellectuelles, ou bliye l'existence de la création d'une conscience par toi-même, pa tann zanj k ap vin ede w kreye konsyans sa a, fò w fè vyolans sou pwòp tèt ou pou w ka travèse sòti nan twa dimansyon sa yo, pou w ka pile twazyèm dimansyon sa a ki se dimansyon espirityèl la. Mentnan, si w pa fè vyolans pou w fè l, pa tann yon zanj k ap vin pran men w pou l fè w fè l. Sa se responsablite pa w li ye. Mentnan, si ou gaspiye tan lanati ba ou avèk enèji ke l ba ou an, nan chèche devlope twa dimansyon sa yo ki sèlman limite yo pa les affaires du monde, les affaires de ce monde, mentnan ou s on moun ki ne, ou riske pèdi, paske espirityèlman ou pa ne. Espirityèlman ou pa travèse lòt dimansyon an. Mentnan ou toujou nan pwoblèm. Se eta sa a nou rele lanfè. Imajine w yon moun ki ta dwe kiltive la conscience spirituelle pou l ka ne de nouveau, sa vle di ne dans la dimension spirituelle, li pa fè l, li toujou rete nan lòt dimansyon sa yo, mentnan s on moun ki eritye lanfè a, sa vle di lanfè lan vle di kisa? Èske se yon lye kote nou pral brile vre? Se pa vre ditou, men c'est un état de tourment, e kòmsi w te pèdi wout ou, ou nan yon vid. Paske kote pou te rive a, ou pa rive la. Bon, m ap pale nou de sa m te pale deja nan seminè yo. Pou videyo a pa tèlman long, fò nou pati vit. Kounye a la a, mwen te di nou, gen twa lòt eleman nou vin ajoute ak bagay sa yo, ki se la teknoloji ki gen rapò avèk dimansyon materyèl ou, ki se l'art, sa vle di atistik, ki gen rapò a dimansyon sichik emosyonèl, ou gen lasyans ki gen rapò ak dimansyon entèlektyèl, epi tou gen laspirityalite ki gen rapò avèk lespri. Men èske se kat eleman sa yo ki founi nou avèk eleman de kreyativite anndan yon sosyete? Non. Nou genyen dè eleman ke nou pral fabrike nou menm selon nati nou, selon orijin nou, selon jèn nou, sa yo rele eleman jenetik, ki se twa eleman. Se, premyèman, koutim nou yo, tradisyon avèk mès ke nou genyen. Bagay sa yo depann de nou. Poukisa? Paske yo diferan kay chak sosyete. M te pale sa deja, si nou vle nou mèt al gade premye pati seminè a, dezyèm pati seminè a, n ap jwenn tout. Nou te di gen 3, gen 4 dimansyon kote lòm ka devlope tandans li. Ki tandans li genyen? Èske w se yon moun k ap devlope sou le plan materyèl? Enben, le pli souvan, konsyans ou ap enkline vè la tandans teknolojik. Se sa w ap wè kòm eleman ki limite lavi w, paske se la konsyans ou ap ye. Genyen tou ki apresye l'art. Se atis, se chante. Èske se peche yo ye? Non. Se bagay ki fè pati de vi nou yo ye. Gen lòt ki dedye lavi l pou l, ki sakrifye lavi l pou l ka fè kisa? Pou l ka devlope yon syans, pou l patisipe nan sa yo rele des activités scientifiques. Sa yo se moun ki kapab neglije la beauté de la technologie et de l'art, ki apresye la science. Nou pa ka inyore youn nan moun sa yo paske yo fè pati de lavi. E mwen, pou mwen menm, se baz chak èt vivan. Ou dwe pase nan pati sa yo avan menm ou pile la spiritualité paske si w pa fè yo, ou gen dwa gen kèk vid ki rale w tounen paske Jezi di konsa, depi w met men w nan charyo a, si w vire gade an aryè, yo p ap itilize w nan wayòm nan ankò. Mwen, m pa ta renmen yo itilize nou nan wayòm nan. Chèche viv materyèl nou, viv lavi materyèl nou, chèche viv lavi atistik nou, ki se lavi emosyonèl, ce sont des choses ki ekstrèmeman byen, men pa rete ladan yo, paske lemond se yon pon, e pase n ap pase sou li, nou pa vini pou nou fè demen nou, men n ap pase sou li. Sa vle di n ap pase sou 3 dimansyon sa yo, ki se dimansyon mondèn nan ke yo ye. Lè yo di dimansyon mondèn nan, se pa paske m ap meprize l kòmkwa m pi bon, non, e pa sa. Je suis encore dans la matière, maintenant la matière est bonne. Ok? Genyen la spiritualité, m panse se lè am ou mûr d'expérience, mentnan l gen dwa santi l vle kite mond lan, ebyen l pral transfòme l an papiyon pou l kapab vole. M te di sa yo deja nan lòt seminè yo, nou al gade paske m gen kesyon m pral poze e ap gen kòb k ap tonbe tou nan repons yo. M te pale de kisa yon sosyete ye. Yon sosyete se yon ansanm de endividi ki fòme fami, ki fòme kominote, ebyen yo pral bay tèt yo de eleman komen. Fòk pou fòme sosyete fòk gen eleman ki komen ki rann nou sanble. Se pa koulè po nou non ki pral rann nou sanble. Non, se lespri nou nan lespri nou. Youn nan rezon ki fè nan liv sa a, mwen defini premye pwoblèm fondamantal peyi Dayiti, s on pwoblèm etnosantrik ke l ye. Nan liv sa a, mwen di, Ayiti genyen 5 pwoblèm fondamantal. Premye a, li etnosantrik. Poukisa? Paske, fot de edikasyon, nou panse se koulè po ki ta fè nou sanble. Non. Lespri nou, sa vle di eleman ki konstitiye konsèp de vi nou an, sa vle di la conscience collective, nou dwe sanble nan konsyans nou. Nou dwe sanble nan konsèp de valè ke n ap dijere pa rapò a ledikasyon, hein, sa nou aprann lekòl, konesans nou avèk kwayans nou. Si nan kwayans nou, nan konesans nou, nou pa sanble, sè ke toujou egziste yon pwoblèm etnosantrik anndan sosyete a. Nou pral tradui l pa koulè po pou nou fè diferans ant milat avèk nwa. Men se pa linyorans. Poukisa? Paske aktyèlman la a, grann pwisans nan ki se Lèzetazini, yo rele l melting pot. Poukisa? Paske li se yon melanj de plizyè pèp. Tout moun sanble. E fò m di w, Ameriken yo gen edikasyon. Èske w la? Nou gen, yo gen edikasyon, mentnan, yo viv pa lalwa. Yo gen konsèp de valè ki fè yo sanble nan lespri yo. Se pa paske w yon Ameriken nwa pou konprann ke li sanble avèk yon Ayisyen, paske non, li pa gen menm konsèp de vi avèk yon Ayisyen. Sa vle di li pa sanble avèk yon Ayisyen nan lespri l. Èske nou la? Kounye a la, nou pral defini premye pwoblèm nan, li etnosantrik. Alò, pou nou ta rezoud pwoblèm de baz peyi Dayiti, fòk nou mete sou pye yon mouvman nou rele le culturalisme haïtien, ki pral pèmèt ke nou edike Ayisyen avèk eleman de valè ayisyèn. Sa pral fè ke nou sanble, mentnan n ap rasanble. Si nou pa sanble, nou p ap janm rasanble. E sanble a pa vle di koulè po, se linyorans ki pral pran koulè po kòm eleman de valè. Sepandan, gon bagay kontrè ak sa n ap panse, sa yo fè nou panse. Moun ki blanch lan, l pa siperyè avè w paske l blanch, se pa vre. Se nan lespri l li siperyè avèk ou. Se pa koulè po l ki fè l siperyè. Si se te koulè po l, li t ap enferyè avè w. Paske blanch lan, otan ke l blanch, li pa gen melanin. Se melanin li pa genyen ki fè l blanch. Alò, si l al pran koulè po l kòm eleman de referans pou l di ke l siperyè a ou menm, di l manti, fizikman se pa vre. Men se nan lespri l, nan anbisyon l, nan ògèy li, lè yo kiltive sa nan timoun yo, yo vin ba yo yon espri ki montre ke li siperyè a nenpòt lòt èt. Ebyen, piske l grandi avè l, li adapte l avè l, li vin fè pati de li, ebyen l ba l konsyans lan. Li ba l yon konsyans de siperyorite. Ou menm tou, ou ka kiltive timoun ou. Lè m ap pale nou de ann fè le culturalisme haïtien, se sa m vle di. Nou kapab konstwi les éléments de valeur proprement haïtiennes pou nou konstwi timoun nou yo pou le futur. Si nou pa panse nan edike timoun, ebyen nou panse nan detwi Ayiti. Nou pa kapab gen yon Ayiti k ap egziste menm aprè 20 000 jenerasyon san nou pa edike timoun nou yo. Edike timoun nou yo pa vle di voye yo lekòl pou y al aprann sa blan an vle yo aprann, non. Nou se moun, nou dwe kanpe pou nou gade mond lan, pou nou di kisa mond lan gen bezwen, epi pou nou bay tèt nou valè ke mond lan gen bezwen. Nou pa oblije wè tèt nou pou Ayiti sèlman. Ok. M te pale de kisa lavi ye, lavi, sistèm k ap brase anndan lavi sosyete yo, e konsèp de vi yo. Pa egzanp, nou jwenn kwayans, e entèchanj, hein? Entèchanj de valè, nou jwenn konesans, nou jwenn konesans pèsonèl, ou konprann, nou jwenn kilti, nou jwenn eleman entèpèsonèl, tou sa. Al gade nan dènye videyo yo, n ap jwenn definisyon yo. Nou te pale de enfliyans tan an sou lavi sosyete yo. Le temps influence la société. Se youn nan rezon ki fè nou di, chanjman n ap mande a, nou gen dwa an reta pou li. Poukisa? Paske le changement est relatif avec le temps. Si jamè Ayisyen pa t janm chanje lavi l, nan mond sa a n ap gade kounye a la, sa w ap mande kòm chanjman, yo gen dwa pa genyen l pou yo ba ou paske l pa nan men yo ankò. Sa ou menm ou bezwen kòm eleman pou ta wè lavi w chanje a, li pa la ankò, ou tankou yon machin ki ekspire 50 an. Èske w la? Ou se yon machin ki ekspire 50 an, mentnan yo pa vann pyès yo ankò. Yo pa vann pyès machin sa yo ankò. Mentnan ou mèt al nan nenpòt garaj, ou al mande pou ou ta jwenn pyès machin sa yo, ou p ap jwenn yo ankò. Poukisa? Paske machin sa ekspire. Ebyen, gen enfliyans pèsonèl, gen enfliyans kolektif, gen enfliyans sistematik. Anndan lavi sosyete a, gen dè endividi ki enfliyanse sosyete a. Kit li te pou bon, kit li te pa bon. Poukisa? Paske gen de moun ki enfliyan nan sosyete a, sèlman yo wè pwòp tèt yo avèk yon ti gwoup moun. Se yon seri de moun ki limite nan tandans yo, ki gen ti tandans, ki mizerab, ki wè sèlman lavi yo, yo pa wè lavi yon kominote, yo pa wè lavi yon sosyete. Yo pèpetre tout sòt de malveyans jis pou yo kapab parèt kòm lidè, pou yo di yo animal politik, pou yo di yo lewa politik, pou yo di yo kisa m pa konnen ankò, yon pakèt bagay. Y ap chèche non, y ap chèche glwa. Pandansetan, yo tòtire yon sosyete, yo rann sosyete a pa evolye, pa avanse. Genyen tou, se yon gwoup moun ki enfliyanse sosyete a. Konsa tou, genyen se sistèm nan ki enfliyanse l. M te debat sa yo deja nan seminè lan, m panse ke nan swit senkyèm seminè a, n ap kapab jwenn plis enfòmasyon de sa. Kisa lavi ye? Nou te pale de, nou sot pale de li deja. Konsèp de valè pèsonèl, kolektif e sistematik. M panse ke pwochèn videyo nou pral genyen an, li pral pale de eleman sa yo. Li pral pale de eleman sa yo. Epi, bonne participation, mes chers frères et sœurs.